fwa m sonje m sot jwe kay Fednaelle. Epi Fednaelle ta prale kay Maïle. Epi m di pou yo tou depoze m sou Dèlma, paske sou Dèlma m rete. Vrèman vre, m al ansanm avèk yo. An reyalite, w avèk yon fi, ou ka toujou nan diskisyon avèk fi an. Quand il s'agit gon zanmi fi a k la, epi pitit fi a nan machin nan, gon jan w dwe ye, gon jan w dwe konpòte kò w. Fednaelle, lè sa, son jalouzi Fednaelle t ap fè, paske misye santi l pa janm vini. Pandansetan, se li di konsa se nan yon kote yon tayè l ale, l al bay ranje yon pantalon. Wi, se dwa Fednaelle, li dwe fè jalouzi pou mari l, paske non sèlman Fednaelle gon pwogram li prale, li fò l al kay Maïle pou l penyen, lè ap mache sou li, e Maïle ap rele l, li di l li pral fèmen, fòk Fednaelle gentan rive pou l penyen, e l ap rele Lion, non sèlman l fè yon pakèt tan ap rele Lion, l pa jwenn li, lè l resi jwenn Lion, Lion pran tan pou l vini, e lè l vini kounya la, Fednaelle ap pale, l ap di konsa ke ou vini tann dat sa w sòti, bagay, bagay, e ou pa janm vini, e pandansetan Maïle ap pede rele m, l ap tann mwen pral fèmen, ou pa janm vini, bagay, pawòl anpil. Nan tout machin nan Fednaelle ap pale, li pa krent. Lion frennen machin nan sèk, de timoun yo te avèk mwen dèyè a. Si m pa kouri pran men m, m bare yo, tout de t ap tonbe. M tèlman sezi, m di, oh! M di non. M di, nou ka toujou nan diskisyon, wi, men quand il s'agit de timoun yo la, fòk nou konpòte nou yon lòt jan. M di, Fednaelle, pe bouch ou, ban m zòrèy mwen. M di, Lion, men ou se yon volan machin, gen de timoun yo dèyè a, fò w ka pwoteje yo. Ou ka nan kont avèk manman yo, nou ka nan pawòl anpil, men timoun yo, e jan w frennen an la, si m pa t la, sa atè a yo t ap prale, e yo t ap frape, paske l frennen sèk kote l frennen an. Depi lè a, bagay la ap domine m, l ap domine m, sa rete. On lòt lè ankò, vin gen tounaj, jou sa, Lion t ap fete 100 K, epi l fè yon diskisyon avèk Fednaelle nan lari an, li tire kou sou Fednaelle devan tout timoun casting, devan nou menm ki se ansyen ki te la. M pa t la non, men le moman m ap parèt, epi li moute machin nan l ale, epi Fednaelle podyab wont. M pa al sou Fednaelle, m pa di Fednaelle anyen, sof ke m te rete m te kòmante avèk yon gran tèt. E gran tèt la te reponn, li di konsa ke m te di sa, m te di konsa ke kou Lion rive nan nivo li ye a, yo pral wè vrèman Lion an. Bagay la manje m anndan m. Paske si Fednaelle ta yon sè m, whatever sa l ye pou mwen an, pou ta kanpe pou fout li yon souflèt nan mitan pil moun sa yo, cheri m nan, mwen menm avèk ou nou t ap kanpe sou konn de jèn gason pou nou goumen nan lari an. E atis la m t ap mete l de kote, mwen menm pou m koresponn ansanm avèk ou. M pa bezwen di w anyen ankò. Souvan yo di kabrit gade je mèt kay avan l rantre. Wi, lanmou Lion an okòmansman l te ka parèt trè reyèl. Tout moun te ka kwè nan lanmou nan. Lanmou nan te ka 100% vrèman vre. Men apre, mank de matirite l vin jwenn avèk òf l ap jwenn yo, fè l dewoute. Paske yon gason ki gen matirite, w ap gade nan ki enpas Fednaelle sòti nan moman ou rantre nan vi l la. La, fò gen bon brenn pou pa tonbe. Fò gen bon may. Paske ou pa t gen popilarite, premyèman, fanm nan ba w popilarite. Kounye a, tout fanm ki te konn ap fè stil sou ou yo, se nan moman sa pou w pwofite pou fè yo wè kiyès ou ye. E m ap gade yon live Cyber fè, e vrèman vre, anpil moun pale de sa, kote ki ap pale de fanm Lion kouche nan machin, menm Daïsha ki se yon timoun, bon, yon timoun ki pa menm konn ak ki dwèt pou fè twèt de bal, arive kouche. Ki vle di kounye an la, m ka di konsa ke atis la moute nan tèt Lion, li vin rann l ap fè tenten. Li vin rann li san kontwòl, ou konprann? Se gade, se lage l ap lage. Mwen menm pou tout bagay sa yo, konsèy pa m m ap pote pou tout jèn fi, tout jèn fi, e m vle pou Fednaelle pran l tou pou l foure l nan krann li. Depi w wè w gentan gen pitit, gen moun ou pa annafè avèk yo. Gen moun, gade wè, li ka sex friend ou, Men, e pa yon moun pou afiche w ansanm avèk li. Ou ka di konsa ke bon, mwen renmen ti jèn jan, ti flannè sa, bagay sa yo, n ap fonksyone anba anba. Men, se pa moun pou pran pou mete lakay ou, pou ap viv ansanm avèk li. Nan mitan pitit ou. E sa te vrèman fè m mal lè m wè Lion monte, l ap di konsa ke, oh, Fednaelle twonpe l, epi l ap pase mesaj, e tout mesaj Fednaelle avèk lòt moun, sesi sela. Bon, an reyalite, si Lion te gen bon brenn, li pa t ap fè l. Paske lè w se asasen, ou pa dwe pè san. Bon, si Fednaelle te di konsa ke l ap lage pou ou, men sa fè l, gade, ou pa t ap menm fè tout tan sa ansanm avèk li. Li t ap gentan fout ou deyò lakay li a. Bon, on fanm tankou m, depi lè m konnen w twonpe m, bon, mwen, sa e nati m li ye. Depi w twonpe m on fwa, w twonpe m de fwa, m pa gen respè pou ou ankò. Ou ka gen mennaj ou, m gen mennaj mwen, wi. E depi w pale, se ou k ap wè l, m ap fout ou deyò lakay mwen. Paske, premyèman, ou pèdi liy ou. Ou al fè mizik, ou se avè w li ye, mèt forè a se ou li ye, ou t ap fè, entèl t ap fè l soufri kounya. Bon, ou fè l pi mal la. Ou brize kè l pi mal. Paske ban m di w, lè w chita w ap twonpe fi a, pandansetan ou menm, ou nan tout pwogram ou avèk fanm, w ap koupe fanm nan machin l ap monte, w ap koupe timoun kastin, w ap gade, w ap lage.